Kòman nou ye, kòman nou ye, sa k ap fèt fanatik YouTube mwen yo? Jodi a la mwen gen zen pou nou, mwen gen zen pou nou. Mwen pral pale nou de medam ki nan etchemay la. E se de medam sa yo ki fè plis bri nan etchemay la. Plis pale anpil ou konnen gen an se de medam sa yo. Nou konnen semèn pase, Blondine te sòti yon mizik avèk Fantom. Nou konn sa? Tit mizik lan ki se Ki palmarès ou? Monchè, se nan menm moman an tou Blaze One ta pral sòti yon mizik. Mizik Blaze One ta pral sòti an, se yon mizik lanmou men li te envite Florence sou mizik lanmou an. Menm kote a, Florence tande sa, Blondine sòti yon mizik k ap fè bri nan lari avèk Fantom. Ou konnen, fanatik. Fanatik menm tonbe bay Florence cho. Fanatik Florence yo tonbe bay Florence cho. Li di, yo di Florence, sa k ap pase konsa ou pa tande Blondine lage la, ou konprann? Blondine lage wi, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Menm kote a menm epi Florence di Blaze, sa k ap fèt Blaze? Yo n ap chanje bagay yo rapid wi. Menm kote a Blaze One di, ou konn Blaze One. Blaze One nan bon anpil, menm kote a Blaze One di pa gen pwoblèm. Rapid, Blaze One chanje bagay yo. Blaze One chanje bagay yo. Epi Blaze One fè yon ti foto vap li lage nan estidyo li menm a Florence. Se lè sa tou, tout moun vin konnen Florence pral sòti yon mizik avèk Blaze One. Pou Florence ka montre ke Blondine sa l sot fè a pa anyen, rapid li lage yon ti bout nan videyo a. Lari cho, entènèt la cho. Paske m pap ba w manti, videyo sa move. Videyo a move anpil, videyo a move, videyo a move. Non, mwen menm m renmen sa. Se konsa, lè de moun nan polemik. Konprann? Advèsè w la lage yon bagay, ou menm w ap lage, ou lage youn ki pi move toujou. Kòm m poko tande mizik la. Men, videyo a move. Videyo a move. E fò m di nou sa tou, m gen de zen pou nou la. De nouvèl m gen pou nou. Tout de nouvèl sa yo se nouvèl ayisyen yo ye. Konprann? Nouvèl ayisyen yo. E m ap fè nou konnen ke m pral fè nou dekouvri yon atis ki pral featuring avèk yon atis ayisyen ki pral featuring avèk yon atis chilyen. Se bagay tèt chaje. Waw! M santi ke waw, Ayisyen m yo gen talan anpil. Paske lè m pap ba w manti, lè m ap gad videyo Florence lan, mwen menm m sezi. Sa se bagay m konn ap wè. Bagay m konn ap wè. Yo atis ameriken la. M di w bon bèl videyo, bagay mechan m konn ap wè yo, yo m ap wè la. Men m konnen sa, sa m konnen, Blaze One pap fè nenpòt vye mizik. M kwè nan Blaze One, menm jan ou wè Fantom sot fè yon bagay malè avèk Blondine nan, kon m kwè nan Blaze One tou. Konprann? Men, si se pou videyo, pa gen anfas menm pou videyo la. Florence lave lè a. M poko konn pou mizik la, men se pou videyo. Florence lave lè a. Malgre se yon ti bout, se pa menm tout nou. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Mezanmi, bon m renmen sa, de medam sa yo pot anpil chalè nan etchemay la. Konprann? M renmen sa anpil. Rapid m pral vire nan yon lòt faz, m pral fè nou wè kote yon atis ki rele, atis ayisyen sa ki rele Henry, atis chilyen an ki rele Bruno. M pral fè nou wè kote yo te lakay atis chilyen an te lakay atis Henry an ki se ayisyen an, kote yo t ap fè preparasyon pou mizik la. Sa se de atis mwen t ap pale nou. Yon atis chilyen avèk yon atis ayisyen. Atis ayisyen an rele Henry. Atis chilyen an rele Bruno. De atis sa yo, Bruno te chwazi featuring avèk atis Henry, se paske atis Henry t al pèfòme nan yon, sou yon plas. E misye te nan zòn nan tou, misye wè jan atis Henry ap byen depoze, e menm kote a tou, te chwazi pale avèk atis Henry, li di l li ta anvi sòti yon mizik avè l. Vin al fè yon ti tande mizik la avè m. Se konsa sa te ye, ou menm ki apèn tonbe sou chanèl sa, pa bliye abòne, ba nou yon like pou di ou renmen travay nap fè a, paske nou fè komedi, prank, vlog, nou bay konsèy e nou fè pati sante. Pataje videyo nou konsa pou plis moun dekouvri sa nap fè a. Tchao!